50 dola nou pou timoun. Lage, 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 lage. 50 dola. Yo, kite piti alèz, tande men. Lè nou konnen konsa se yon ti gwoup k ap wè sèlman. Separe fè a pi pran direksyon. Sa ki di, paske yon moun sanksyone yon moun, petèt ou gon relasyon, relasyon travay, nou gen kèlke choz nou n ap fè an komen, oubyen ou te genyen lwa la ke mwen m transgrese lwa yo, epi ou ka sanksyone m, men mwen, m se ayisyèn, m pa dominikèn, m pa konprann kòman pou Abinader ta fè sanksyone m. Mwen menm se yonn nan Ayisyen ki kwè ke m pa genyen peyi de rechanj. M gon sèl peyi, li rele Ayiti. Si yon moun vle sanksyone m, se egzile m. Se sanksyon sa yo ka ban m. Retire m Ayiti. Retire m Wanament. Se konsa yon moun ka sanksyone m. Bon, lè m ap reflechi, lè sanksyon fenk soti an, bon, m t ap pale, men lè m ap reflechi, m di, ben, kisa k genyen la, yon kanal pou nou fè dlo, pou nou awoze, ke prezidan konnen nou nan bon dwa nou, Abinader konnen nou nan bon dwa nou, e nou te chita pale avèk yo, mwa me 2021, 27 me 2021, nou te mete nou dakò ke se pa devye n ap devye rivyè Masak, e menm jan atik 10, traité de paix, d'amitié et d'arbitrage ke nou te siyen avè l lan, yo te rete dakò avèk nou. Lè teknisyen nou yo te vin pwouve, demontre ke nou p ap devye kanal la, yo te dakò avèk nou. E nou genyen l la, yo te panse, yo tèlman konnen Ayisyen dezòd, menm ti achiv sa yo panse nou pa t ap ka kenbe. Ebyen, nou di, sa k ap fèt la sou rivyè Masak lan vle di pou Dominiken yo. Tout Dominiken ki konprann yo espesyalis nan kesyon Ayisyen, tout Dominiken ki konprann yo ka antisipe konpòteman Ayisyen, jodi a, yo, se yo menm petèt ki kondwi, ki endwi prezidan an an erè. Paske lè prezidan ap pale, o depa, lè l t ap fè deklarasyon ensandyè yo, m gen enpresyon prezidan pa te menm byen okouran de kisa sa ye, kisa k rivyè Masak la, li pa t menm konnen. Lefè ke moun yo ap fè politik dèfwa, yo di tout et n'importe quoi jis pou moun aplodi yo, eleksyon pral rive, y ap chache etabli baz yo. Se konsa l toujou ye an Repiblik Dominikèn, depi eleksyon pral rive, tout moun ap chèche yon pwoblèm, sitou sa yo k sou pouvwa ki pa bay rezilta a, tout toujou ap chèche pwoblèm Ayiti, kreye yon pwoblèm avèk Ayiti pou moun yo bliye pwoblèm ke yo genyen lakay yo, pou moun yo bliye inefikasite gouvènman yo. Se konsa yo toujou fè l avèk Ayisyen. Men anpil fwa yo toujou pase. Jodi a, se sou Wanament yo vini. Enben yo jwenn ak zo dan grann yo paske moun Wanament, nou menm, nou pa koube, nou pa bese. Depi nou nan dwa nou, n ap goumen jiskobou. E n ap di Abinader, ke sanksyon imajinè ke l ap bay yo. Paske mwen, mwen etidye an Repiblik Dominikèn, sa fè m rele sanksyon imajinè. Mwen etidye an Repiblik Dominikèn, sa gen prèske 15 an, 16 an. Mwen gradye 14 jen, mwen tounen lakay mwen 18 jen ak tout sa m genyen m retounen lakay mwen, m retounen pou m vin viv lakay mwen. E depi lò, depi 16 an sa, m pa kwè m retounen 16 fwa e Santo Domingo. M ap viv sou fwontyè la la, m konn fè 3, 4 an m pa travèse fwontyè la. Sa vle di, si Abinader vrèman vle pini m, e si l gen pouvwa pou l pini m, Se Ayiti pou l ta fè m kite. Paske se la m ap goumen. Mwen se moun ki kwè se pèp yon nasyon ki konstwi nasyon an. Mwen kwè m ap kanpe la, m ap goumen jiskobou pou souverènte alimantè nou, pou souverènte ekonomik e politik nou. Paske nou granmoun, endepandans nou an se pa kado yo te fè nou kado l. San te koule. Nou genyen moun e zansèt nou yo te goumen ak bout fè ak bout bwa devan pi gran lame, lame ki te pi pwisan, lame Napoléon an. Yo te goumen avè l, yo te ranpòte laviktwa pou te fè nou lib. Alò si Dominiken yo gen le sens de l'histoire, fò yo konnen Ayisyen p ap koube. Ayisyen pa pran defi nan men lòt, nan men lòt nasyon, nan men ki ke se swa, ke se swa pwisans ou te ye. Se vre, nou an difikilte. E m te di l dènyèman la, nou konn sa nou vo. Nou konn sa nou ye. Petèt ke nan transpò, nou ka chifonnen, nou ka toujou chifonnen. Men nou son bon twal, nou konn valè nou. Ok, e madam, e pou presyon Abinader ap fè, ap fè sou nou pèp ayisyen, se pa bon nou perèz pou travay ke n ap fè la? Abinader pa fè presyon sou pèp ayisyen. Abinader ap fè makak an Repiblik Dominikèn. Men sa Abinader ap fè an Repiblik Dominikèn pa konsène nou. Nou menm se kanal n ap konstwi pou nou awoze tè, pou nou fè jaden, pou nou fè bon jan manje de kalite, pou nou manje, pou nou kòmanse chèche granmoun nou nan kesyon manje. Otosifizans alimantè, li kòmanse Wanament e l ap pran tout peyi an. Aprè kanal sa, nou konte fè lòt kanal? Bon, se pa. E nou pa gen atribisyon sa pou fouye kanal. Paske menm kanal sa k ap fouye la, se pa nou k t ap fouye kanal, se pa peyizan yo k ap fouye kanal. Kanal k ap fouye la, se yon ouvraj de Leta, sa n ap travay sou li la. E kòm Leta, yo pa deside, depi yon gouvènman chanje, e nou gon pwoblèm de kontinwite nan Leta, yo pa t deside avanse avèk travay la, ebyen, peyizan yo ki bezwen travay, peyizan yo ki viv de latè, agrikiltè yo ki viv de latè, yo pa ka kanpe ap gade tè yo la, epi men dlo masa k ap pase akote yo la, epi grangou ap tiye timoun yo, yo pa ka voye timoun yo lekòl, ebyen peyizan yo pran desten yo an men. Gen anpil rimè k ap di ke gen anpil presyon k ap fèt pou ajan BSAP yo soti nan espas la. Kòman w konprann sa? Bon, mwen pa okouran, bon, ou di m se rimè vrèman, men m pa okouran. Petèt ke ajan BSAP yo ka eksplike nou sa pi byen. Men, pou le moman, se sèl ajan BSAP yo ki montre ke nou genyen Leta bò kote nou, Leta, jan Abinader di an, se yon patikilye, li di, Premye Minis Ariel Henry di l se yon patikilye k ap fè kanal lan pou vann dlo. Yo te ka toujou kwè sa petèt si nou pa te gen BSAP ki bò kote nou la ki sanse yon antite de Leta, vle yo pa vle, men se Leta ki mete yo la. Yon mesaj sansibilizasyon. E se yo ki la, ki fè anfas Dominiken yo la, e paske m wè nan nòt yo mete nan swadizan sanksyon m yo, yo di m toujou kanpe bò kote militè yo. E yo, ohala, lame Dayiti ta la. Men e pa lame Dayiti nou gen, nou di BSAP e nou di chapo pou mesye BSAP yo. E depite, e nan gade Abinader ki sot siyen yon lèt ki voye pote plent pou misyon Nasyonzini ki.